An palan de sa, ti gason sa pa mal, non. Ey, tanpri souple, retire m vwè, tanpri souple. Poukisa? Non, gade sa ou pale m de ou twòp. Sa vle di, yon moun just di yon bagay sou mwen, pa menm konnen ni se vre, ni se pa vre, sèlman ou kwè de sa Kalodji di w la. Non, gade sa. Kote m pase ap lonmen non, gade sa. E vre, moun nan jis di yon bagay, èske ou wè kote m ap fè l deja? Non, m pa dakò, pa manyen vwè. Wè Kalodji, mwen ak li n ap kontre. Pa manyen gate sa, m pa renmen sansan ak ou non. Oh non men Laura, jis m ap salye moun nan, se manyen bagay sa son pwoblèm. Non, m pa dakò gate sa. Sa gen la cheri? Sa gen la cheri kòl konsa? Pase mande yon bò kote w la. Ou konnen m renmen mennaj mwen anpil. Se kote m oblije ap avanse paske se lè m bò kote l mwen santi m byen. M pa di w pa renmen mennaj ou non. Oh! M pa kwè, cheri pase la. Kounye a ou mèt manyen. Pa di m gate si w gentan renmen nèg la. Sa pa enposib pou m avè l non. Yon nèg m wè fè rizib. Ebyen ok, gate sa m ale m pa janm pase m ale pase kote Kalodji. Bonè konsa, men non an pa ale. M ale, non m pap ka rete, m ale. Non w ka rete. Non cheri m pap ka rete. M ale, m ale. Jan nou ale. Mwen Milo ap pran pòz sou mwen, nèg sa e mwen k pou dirije l. Milo ka jere nèg sa. E gade sa k pral vire nèg sa l pral tounen l. Oh! Madanm la ko m ta prale la wi. Ou pa konnen m ale ansanm ak mennaj mwen prezante gate sa yo. Gate sa kòmanse manyen nèg. Ki bagay pou m ta di w men m kase mete nan men. E pa seri w ap pran. M pa t pale w ki jan de moun gate sa. M tèlman sezi. Sa bay pou. Fè sa li di w. Li di m konsa, oh, èske mwen make sou nèg la, oubyen èske se pa bra l pou te pran? M tèlman sezi pitit. Kon ou pa konnen ki moun sa ou bay pou gade sa wè. Lè w wè li te bliye telefòn nan lòt bò, li pa rantre vin mete nan bò l. M fout li deyò tankou se chen k gate, tankou e mò. Manti. M mete li deyò. L ap vin di, oh, bat m fè l pèdi nèg sa bagay ap fè rizib, oh, l ap kontrake m. M di mwen sèl e tou. Bon, ebyen m ale, solèy la. Anben bon m al kondi w non paske m te chita lakay la mwen m pa t ap fè anyen, se panse m t ap panse ansanm ak bay gate sa epi m di ban m fon ti rive lòt bò a la epi lè m gade m kwaze ak w men m pa prale kote m ta prale an ale. Yo God sak gen la tchou. Jodi a m pull up sou ou nego pou m di w respè pou sa w fè nan life la ou konprann? Ou epanye m anba motherfucker sa. Wap fè mil ou a konn moun. Real talk. Damn man, depi maten la m poko pran anyen la non. M poko demare jounen m pa kisa m pral demare jounen m poko pran jwen. Fò m vire street la m wè sak gen fò m vire. Jere ou ye. Gen la Alexis. Sa fè lontan m pa wè w nan baz la. Konnen m la, devan yon bwason pa twò fasil. Men lè gon bagay pou mwen la jodi an. Yon sèvis pou w fè pou mwen silteplè. Yon lady mwen ka banm pwoblèm. M anvi elimine l paske m renmen nèg la. Sa w ta vle m fè pou ou? Konbyen kòb sa ap koute? Ap elimine l antre mwen menm. Ah bon, ou konnen m pa renmen fè krim but m ap ede w. Men. Just di m konbyen kòb sa ap koute sèl sa m bezwen. Epi m ap ba w nimewo telefòn a manzè, m ap ba w foto a. M ap kase randevou ak manzè epi w ap koupe sou li. Sa koute w 10 goud wi Lady. M pa may non men. Pwochèn fwa. Ah manzè pa bay respè. Lòt pran kou. Gade w. Oh eskize m pa te wè sou ta. Oh gade sa. Pale m gade sa, Kalodji pa t pale w ki jan de moun m ye. Nan ki pale, pran manzè non. M pa t di w kite nèg la ok. Wè sa. Mesye o! Lavi sa menm. Kounye a m ta mennaj mwen byen pwòp la, e kounye a, li pati ale kite m. E jan m avèk mennaj mwen t ap byen viv mesye. Konnen nou poze n. Fò poze n la wi. Yo, sa w ban w tris konsa menm? Ah, konnen menn. Monchè, yon ti mennaj m te gen menn, menm pou sa nou te damou menn. Jan w konnen moun ka damou menn. Epi, apre kèlke tan menn, li vin disparèt nan vi m. M pa konnen kòman sa fèt. Bon, sa vle di kòman manzè mouri? Monchè, manzè mouri. M pa ka di w men kòman l fè mouri, m pa ka di w men ki sa l fè. Men m pran nouvèl ke l mouri. Kòman manzè te rele? Monchè, se Miloura manzè te rele. Miloura? Anhan. Bon, m pa ka ba w manti. Èske w rekonèt gate sa? Gate sa, e ti dam ki te rete bò lakay la? Bon, m pa konn, men se, èske w rekonèt manzè? Wi, m rekonèt li. Monchè, m pa ka ba w manti, e manzè ki tiye mennaj ou menn. Sa w di m la a, se vre? Bagay serye m ap di w la a, manzè ki tiye mennaj ou. A, manzè mechan anpil wi, papa. Bon. Si manzè ka fè m gwosè kou sa. E tandiske l te konnen byen ke mwen ak mennaj mwen nou damou e m te renmen l anpil. Ebyen, lavi se konsa, frè. Ebyen, bon kouraj wi. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Gate sa, gate sa. Kounya m fin tiye Milwa, kounya nèg la pou mwen. Oh.